Genyen MC Bob Production ki gen yon sipriz pou nou. M ta renmen yon reprezantan MC Bob Production parèt sou stage devan pou nou, ki deja la a. E MC Bob Production. Hey! Bonswa, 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 bonswa. E mwen se Luckson Vilcin, se mwen ki jwe wòl Pastè Titi. Mwen se yonn nan moun ki reprezante alò MC Bob Production. E mesye se direktè a, se MC Bob. Donk se li menm ki gen dwa ki fè sa, pou dwe fè sa, ok. Sa se wòl pa w frè m. M ap di bonswa, bonswa tout moun. E mwen menm se Fredly Beauplan, e DMC Bob Production. Mwen santi m trè fyè aswè a e pou m la ansanm avèk mò a. M te la nan premye pwojeksyon an, m te la nan Maswife 1, Maswife premye pwojeksyon an, 2 an, e m la ankò, e tout kote l ye m ap toujou la. Paske san Mora Etienne e Baba, Jean Gardy, tout gran sa yo mwen m pa t ap la. M pa t ap nan sinema. So mwen menm m gen yon gwo sipriz pou Mora paske pou travay l ap fè, Mora s on pwodiktè ki merite milyon men nou konnen jan biznis lan ye, jan makèt nou an. E m ap prezante Mora plak sa from MC Bob Production zanmi m. E pou gwo travay ou, keep up the good work. So m apresye travay ou anpil. I appreciate it. Thank you, brother. So he's a producer, but I'm very surprised. But you know, tonight, I have to go and give the queen. Èske nou konnen ke sa konn rive? Men erezman, nou gen Don Bichay ki te la ki t ap ede nou. Mwen gen yon aktris ke m te bliye prezante, men.